guys, kòman nou ye tout zanmi m yo? Mwen envite nou pou nou vin abòne avèk Joes Frederic pou nou pa rate ni yon videyo. Ven acá, moreno, ven acá, ven acá. Coño, ven acá. Mira, dame tu pasaporte. Tu pasaporte. Dame tu pasaporte, coño. Dame ver. Dame ver su pasaporte. Déjame ver. ¿Dónde está tu visa? Déjame ver, enséñame la visa. Se dirijan yo ki koz n ap pase mizè sa yo. Se yo menm ki koz n ap pran imilyasyon. Fè menm lòt nasyon pa pran n pou tòchon. Yon pakèt nasyon k ap viv Sendomeng, se nou menm Ayisyen y ap repouse. N ap viv Sendomeng, n ap viv ak kè sote. N ap viv Sendomeng, se nou k plis maltrete. N ap viv Sendomeng, polis fè n sa yo vle. How are you? Men kisa w konnen m ap panse depi talè a? Pale avè m pa nan E nou te Ayiti baz, paran nou t ap peye lekòl pou nou. Nou fin lekòl baz, nou al nan inivèsite. Nou aprann, monchè, e kòmsi nou pa t aprann. Tou dènyèman la baz, m t ap travay. M t ap travay anndan Kapkan. Gon patnè ki di m, o, li menm ansanm avè nou, nou se menm. Li menm li pa regrèt paran l, si paran l pa t mete l lekòl, kounye a gade kounye a kote filozòf ap drive ansanm avèk nèg ki pa t al lekòl. Ou konn bagay sa fè m mal menn. Sa fè w mal, men e pa fòt ou menm. Gen pafwa sitiyasyon peyi w ak leta peyi w ki lakòz. Paske nou pa t moun pou te vin Sendomeng. Oh, jamè mouche. Nou pa t moun. Sa vle di nou te ka tou vin Sendomeng, vin etidye, kòmsi vin vizite, vin a la kanpay. Men kòmsi vin Sendomeng, kòmsi w ap travay konstriksyon pou nèg, kòmsi tout travay di yo fè. Pa rans non baz. Kòmsi si te Ayisyen w ye menn, yo pi maltrete nan Sendomeng. Wi menn, yo pi maltrete frè. Konstriksyon an se ou menm. Lè w toujou ap travay konstriksyon an baz, blòk la se ou menm. Mòtye a se ou menm. Epi, kon w tande kay la fini, pwoblèm ki an menm pye w pa ka mete ladan l. Ou ka wè w ladan l, lè w gade yo mawon. Èske yo fè bagay la pou ou? Bon di kay fini. Ey, bon, kote se tout sa la papa? Bon, kote se tout sa la? Ki kote la jiskaprezan nou poko ka antre ladan l? Malgre l poko fini, nou poko ka antre ladan l. Bon, tou dènyèman la, yon nèg al eseye moute asansè a, yo pa kouri dèyè l? Misye. Yo pa bezwen w ankò menn. Sa son remak li ye, lè yo pa bezwen w, fòk gentan konnen yo pa bezwen w frè m. Wi men, paran nou vann bèf, kabrit, kochon, poul pou fè edikasyon nou. Nou sot nan inivèsite kounye a la gad kote nou vin tonbe menn. Nan liga kouklèt, bagay nou te ka itil peyi nou menn. Lè m ap gade jèn gason k ap bay swe yo isi nan Sendomeng papa. Sa fè mal! Oh, si t Ayiti pou nèg sa yo te ou t ap travay konsa zanmi. Wi menn. Kòman Ayiti t ap ye menn? Monchè m pa konn nan ki konbyen tan ankò menn peyi nou ap chanje baz. Paske gade menn, lè w fè ti kòb la papa, imigrasyon nan dèyè w. Fò w se kòb pou imigrasyon. Lapolis, bon tou dènyèman la nèg yo gentan pès mwen, yo mete minòt nan men m pou y al avè m. Lapolis la pi rèd ke imigrasyon an tout wi. Wi menn. Si te imigrasyon, kòmsi ou ka kontwole pou ale, ou ka jwe kwen menn. Ou wè met jounen travay la, men lapolis la. Lapolis la plis ke imigrasyon an zanmi. E pou e pa wòl Pridan pou lapolis tanke ou pridan pou imigrasyon. Paske lapolis la, e li ki ta sipoze pwoteje, sèvi. Kon ta pa gen bagay sa ankò zanmi. Wè, bagay sa pa egziste isi a papa. ¿Dónde están los haitianos? ¿Dónde están los haitianos? Soy policía, yo, mira cómo yo estoy pasando hambre, esa gente están trabajando construcción, guardando los cuartos, guardando los cuartos, y yo no necesito cuarto. Coño, yo me voy a quedarme aquí a ver si no va a pasar uno aquí. Voy a quedarme aquí. Voy a quedarme aquí, coño. Me voy a quedar escondido. Diablo, viene uno, viene un haitiano, viene uno, me voy a quedarme aquí. Me voy a quedarme aquí, coño. A ver si yo no puedo agarrar uno aquí. Haitiano, ven acá. Ven acá, moreno. Ven acá, ven acá. Coño, ven acá. Mira. Dame tu pasaporte. Tu pasaporte. Dame tu pasaporte, coño. Dame ver. Dame ver su pasaporte. Déjame ver. ¿Dónde está tu visa? Eso está aquí. Déjame ver, enséñame la visa. Enséñame la visa. Rápido. Y esa es la visa. Rápido. Coño. E pa wòl polisye sa papa. Nèg yo mal fonksyone papa. Genlè paske nou se ayisyen oswa paske po nou nwa menn. M pa ka konprann bagay sa menn. Nèg yo pa vle wè nou non menn. Depi se ayisyen ou ye zanmi m, tout sa k pa bon sanble w. Wi menn, kodon. Sa fè m mal papa. W ap travay la, dominiken an vini pran bagay, kiyès ki pran l se ayisyen. Oh, bon bagay ou mal leve, kiyès ki leve l se ayisyen. Ou pa di anyen papa, ou pa di anyen. Tou dènyèman la, nèg yo kaka nan kòb la. E pa ayisyen yo di ki fè l. E tou nou pa konn anyen non papa. Nèg yo konn nan kòb la yo di se ayisyen. Tout bagay k ap fèt, depi se mal la di se ayisyen. Wi, se ayisyen menn. Bon antouka menn. N ap reziyen nou. Peyi nou k lakoz menn. Nou reziyen nou. Men gen bagay w ap tande menn. Se yon depresyon l ye menn. Enséñame la visa. Rápido. Y esa es la visa. Rápido. Coño. Esa es la visa. Sí. Esa es la visa. Sí. ¿Cómo que la? No, no, esa visa no sirve. ¿Cómo que no sirve? No sirve. No sirve, no sirve esa visa. Esa visa no sirve, coño. No, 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 esa visa no. Yo te voy a deportar como quiera. ¿Cómo como quiera? Y si la visa, me dime qué es lo que hay. Mira, tú no tienes dinero. Sí, yo tengo dinero. Dame, dame ver, dame ver, dame ver, coño. Esa visa que tú me estás enseñando, di que tiene visa. No, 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 no. Esa visa rojo, no, yo no quiero eso, no. Tú no tienes lo verde. Los dos de 1000. Ay, no, jefe, ese No, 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 dame, no, no, lo que, los dos papeletos verde, dame, dame papeleto verde. Esa visa no, no, yo no me quiero, yo no quiero esa visa. No, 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 tú me vas, mira, mira, que, mira, todo eso es esa visa que yo necesito. Yo necesito esa visa que tú tienes en el pasaporte, coño. Ya, moreno, aprende a caminar con visa. Esa visa, mira, esa visa, que más bueno que es. Ay, ¿y por qué? No, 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 moreno, yo te voy a llevar, yo te voy a mandar para Haití. Ah, no, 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 así no, así no, jefe. ¿Tú quieres pelear conmigo? Esa visa que está bueno, pero ese pasaporte que tú tienes, esa visa, para mí no sirve. Para mí no sirve. Mira, cuídate cuando yo te encuentro otra vez. Tú tienes que tener visa buena. Ahí tiene el diablo, coño.